la pwochèn fwa alò. Ebyen dakò, te kontan. Ni mwen tou. Dakò. Mesye! Adye mesye, m lage ti dlo a nan ti kalalou a mesye. Gade, gade koupe ti jan te tou bouche dlo a mesye. Mesye o, gade ti patat yo fin chèch nèt. Te m pase pi devan m ka wè. Se, ti patat yo fin chèch nèt wi mesye. Adye! Gad ti kalalou yo mesye, yo chetri mesye. M gèlè pap jwenn yon ti kòb mesye. On de pwanye kalalou m fè yon ti kòb non mesye. Ti patat yo fin chèch nèt wi. Gad on radòt. Mesye o. Konpè Ti Jan sa wè a. Notre fwa m rale manchèt avè konpè Ti Jan. Notre fwa m rale manchèt avè l wi paske li la ap pede bouche ti dlo a chak lè m al dèyè l. M pap di konpè Ti Jan anyen. M pap di konpè Ti Jan anyen nou wè. Menm ti melon yo mesye, ti melon yo fin chèch nèt mesye. Mesye, notre fwa, notre fwa yon ti melon t sove mawon gaz. Konpè Ti Jan sa wè a mesye, chak ti djo m lage nan jaden an, konpè Ti Jan pa janm vle kite mesye. M gen pou m fon je ansanm avè konpè Ti Jan mesye, nou mèt kraze m. Hey! Chè mwen konnen sa m ap fè. Antoulèka m pran 2 ti kann sa yo la, byen ke m konnen m pa gen dan, men m pral prije yo la m wè si m ta bwè ti djo a. Paske m pa ka fè jaden an, frè mwen, chak jou e koupe m ap koupe l voye vann, m pa janm ka chouchou yon 2 bout. M pa gen dan men m ap prije, m ap bwè ti djo a kanmenm. Hey Diana. Oh, Ava, kòman w ye? M pa panse si n ap rankontre vrèman. Woy, depi maten m pa nan telefòn nan non. Gad valè mesaj m genyen tè. M pral fè repons sa pou m al fè yon ti dòmi. Oh. Bon lè w fin demen maten w kouche lòmi ou pa fè anyen pou papa m men pou li menm ni pou Dana ou konnen yo pa la. Ou konn Dana al lekòl papa m pa la. Ban m di w yon bagay ti sote. Sa w pral di m la? E pa sèl mwen k nan kay la. E pa sèl ou k nan kay la. Menm jan m ka fè l la ou ka fè l. M ap ba papa m nouvèl la pou ou. Depi lè papa m sot la ou ret la nan bra telefòn la tcheng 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 e chinwa ye. Ki mannyè m ap pa ba w la tout pa ba w la ti sote? Sa w ap pale m la? Ebyen lè papa m vini m ap ba l nouvèl la pou ou. Lè papa m vini m ap ba l nouvèl la pou ou. M ap vini. Bye bye. Bye. ni pèsòn. Di sa, di sa, di sa la, di sa. Sa k gen nan kay la la? Papa, depi lè w pa la, lè w vire la, li sou yon tele, li ret nan yon telefòn, l ap ding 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 ding, l ap ding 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 telefòn. Men anyen l pa fè pou manje. Kòman sa? Lovely, depi bati pou Lovely la, Lovely pa fè anyen la. Mwen te di santé demen maten si l pa manje. Manje m te kite pou a, santé t manje li. E, bon m di byen, kòmsi Lovely vle pran fi, Lovely, enben Lovely vle wè gran bout li nan kay la? Bon, li menm ki ka konnen. Èske Lovely vle wè gran bout li nan kay la? Di m byen, bon, si Lovely pran wè gran bout li anndan, fò m konnen. Lovely. Chè m pa mal nan chè. Bon, m di w, menm jan m ka fè la, ti sante ka fè l. Vin di pale, vin di sante, vin di kole dèyè l la pou chita la pou pale avèk. Bon, chita la ti sante. Chita la pou pale ak Non, m nève. Ou la ou pa fè anyen depi maten. Tandiske papa ou konnen. Depi maten ou pa manje, depi maten ou pa manje, epi sa m manje. Alèkile si m soti la pou Lovely pa ka pran chodyè pou mete sou dife pou m vin la pou m pa fè kichòy pou m manje. Kiyès ki te toujou konn fè l papa? Ou menm ki konn fè l? Enben. Kote manje a? Si jodi a m pa fè l, m pa ka. Kouman ou pa ka, ou pa konnen mwen m nan lari Dayana pa la fok fè ti sante anndan kay la la se pou fè bagay pou mwen. Jodi a e jou repo m ye. Oh gade bon. Sa mwen ka fè nan kay la jodi a jou repo l la. Mete chodyè sou dife la ale rapid vit e ale fè kichòy pou mwen pou m manje. M pa konnen sa w ap fè la men menm grangou al degaje w pou al fè bagay leve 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 degaje w pou mwen yon kichòy pou m manje. Epi si pa sa la m ap rapide w m ap rapide w la. Ou wè ou wè ou wè ou wè m kalòt. Ou menm fason la ale ale wouze flè yo deyò a. Pou m konnen mwen menm si se mwen menm ansanm avèk nou, si se nou, kiyès ki pi granmoun anndan? Oh oh, kòman de radòt mesye. Pou m sòti la, pou m vin la, pou m pa ka jwenn bagay pou m manje. Lovely leve wòl granmoun li renmen. Pou m konnen byen, anndan kay la, ki moun ki granmoun? Hey, Leprens, Leprens! Mwen la, mwen la, mwen la. Ake la, ake la. Ake la, granmoun. Ou pa sou frechè ou la. Ou pa konsa tou ye, ou prè pou papa. Ah, ou konnen, n ap frape. Ake la. Ake, nou gen devwa avan menm, nou pa pati a menm. Ah, monchè, m panse ou pa t ap vini menm, 7 mwa m ap tann. Pa t ap vini menm, nou panse m te ka atann pou sa bay. Ebyen, ann kontinye pran wout la menm. Ebyen, fò n lage menm. Bon, m pase yon twal sou pye m, papa. Degaje w, papa. Ou panse m te ka atann pou sa? Menm lè m ta gen lanmò m pa ta ka atann pou sa zanmi. Ah monchè. Fini wi la. Ebyen n lage nou menm. Mesye! Mwen menm pè kòrè yo mesye, pou jan m konnen kòken mesye. Ay Bondye. M di pè kalbwa mesye, m tonbe sou dam nan mesye. Tè kraze mesye. Monchè m ap bon sou misye kanmenm, paske m wè misye pran pen pandan m pral bò kamakorèl la. Antoulèka m ap wè si m ta jwe misye pou misye ta kite timoun yo mwen. Antoulèka mwen m ap jwe misye jiskaske m bon sou li nèt paske m konnen m pa kanpe pou yon jan. Pou jan m konnen m kòken, mesye, pa gen moun ki ka kòken pase m non. Depi lontan m kòken. Kraze. Se fòm lan wi men, e fòm lan apa. Eben, m ap rive sou manzè. Sèlman papa, pa vin fè kaka la non baz. Ki kaka misye ap pale la? Di det fake yo tou wi. Eben, ale baz. Waw, sa va bèl timoun? Wi sa va. Bon, ou konnen ou vrèman bèl. Mèsi. An pasan, non pa m se Freddy. Dakò. E nan zòn nou abite? Ya, nan zòn. Men m ba w non, m pa konn kòman w rele, m pa konn kòman w rele. Dayana. M santi ke ou apeze pale avè m, m pa konn sa k pase. Vrèman, ou wè sa? Franchman. E gon bagay si w te konnen, m panse ou t ap pale avè m, paske m fè anpil sakrifis pou m rankontre w la. Sakrifis? Wi. Kòman w esplike sakrifis? Byen si m fè anpil sakrifis pou m rankontre w. Men se pa premye fwa m wè w. M nan wout mwen, ou nan wout ou. Ou jis kwaze m, ou di w fè sakrifis pou mwen. Vwala, paske, non, e pa premye fwa m wè w. Men kisa w rele sakrifis? Èske w konnen m deja? Nou te konn dyaloge deja? Nou pa fòseman bezwen pou dyalòg la konsa. Men ou pa konn ki sa Sakrifis. Franchman. Souple, Mwen pa rekonèt ou. Shit. Shit. Manzè fè m la men. Sa manzè fè m la. Shit. Kilè ke misye ap ri an? Sa ki la di ou tounen vit konsa menm? Bagay yo regle menm. Ah, ki bagay ki regle a frè? Monchè m pap ba w manti, m byen ap pale a manzè menm. Manzè byen ap tande m baz, li gade m gade m wè manzè chanje. Men sa k pase menm? Manzè ba w randevou baz? Ki randevou sa menm? Manzè pa ban m ni randevou anyen menm. Ah monchè ou pa byen vin fache sou mwen menm. E pa fache non men, e jan w ap fè bagay kòmsi mwen e fawouche w ap fawouche m menm. Non monchè, m pa ka fawouche w baz. Se blòdè m ye menm. Fò nou ka di menm, fò n fè tout sa nou baz. Baz, deja m te tou m ap ede w menm. Manzè byen ap tande m menm. Manzè byen ap tande m. E gade m gade m wè manzè vin chanje, manzè vire menm. M pa konn sa k pase. M pa konn sa m fè la ankò non menm. Ou menm menm mwen e sou fawouch ou ye menm. Ou menm ou k ap sipòte m mwen e sou fawouch ou ye. M te di w m ap ede w menm, ann kite pawòl fawouch la menm. Fanm, se konsa yo ye baz. M garanti w sa, m p ap dekouraje. M p ap dekouraje. Se konsa fanm ye menn, sitou lè yo wè yo bèl menn, yo kontan menn. Yo toujou gen stil sa nan yo wi baz. Manzè anfòm tou wi baz. Monchè, antouka men nou ale baz. E menm pa gen non baz. Misye gate san mwen. Jenn gason de nos jours, m konn kòman yo fè konsa. Moun nan jis wè w l pa rekonèt ou. L ap pale ansanm avè w, li jwenn ou, bay chans ou kanpe w ap tande, li dwe fè sakrifis pou ou. Moun nan pa rekonèt ou, li nan wout li, li dwe fè sakrifis pou ou. La, m pa konn pou kisa, sakrifis sa la. Nan chita la non. Fek la, mete w alèz men. Ou vle fè m santi ke ti sa manzè fè la gentan ap ba w pwoblèm baz. Leprens, m mèt di w yon bagay men. Se pa si m pa alèz men. E fò m di w byen men. Pi gwo pwoblèm mwen la men, menm lè manzè fin fè sa men, m pa gen pwoblèm paske m gentan wè, paske manzè deja m gentan renmen l. Menm lè manzè fè sa, sa pa tèlman deranje m. Pi gwo pwoblèm mwen e paske m wè ou menm w ap ou kanpe sou yon stil de fawouch menm tankou se yon nèg w ap fawouche. E ou fè m santi ke ou pa konprann santiman m pou manzè. Yo, e sa k bon pwoblèm menm. Ah, fek la monchè. Se baz mwen renmen. Nou ka fè ti plezantri baz. Men seryezman ou pa jere baz ou menn. Yo, bon m ap mande w bakòp pou yon bagay menn. Se ou kanpe sou pa wout ou kanpe ansanm avè m. Ou fè m desi de ou menn. Ok menn. Men fake la. Èske ou pa sonje ou te di manzè yon mo ki fè l pa t vle ret pale avè w ankò? Monchè Leprens menn, e pou m di w menn, pandan ke m ap pale a manzè, m di manzè, li pa konn ki valè sakrifis m fè pou li pou m ta kwaze avè l la jodi an. E m te remake manzè gade m a yon lè, manzè di m èske l te gen randevou avè m, ki jan de sakrifis menn. E aprè sa, e manzè vin chanje karaktè epi m wè manzè vire. E pandan l ap vire tou l mande yo ki jan de sakrifis, èske l te gen randevou avè m. E mwen, m si ke e sa, si ta gen yon pwoblèm, m panse e sa l te ka ye menn. Wan, paske aprè pawòl sa, epi manzè nik chanje, epi manzè vire menn. Men, pinga se mo sakrifis la w di manzè a tou ki fè l pa t vle ret tande w ankò non baz. Petèt sa Leprens. Paske aprè mo sakrifis lan, e manzè nèk chanje sou mwen epi l vire. Petèt sa. Ebyen, n ap jere sa yon lòt jan menn. Ou gon plan menn? Monchè, fòk ou ta kontwole kijan w ap abòde manzè baz. E toujou montre l ke l gen yon bote ki rive sou ou, ke ou menm ou ta vle envesti nan bote sa a, pou fè l santi ke kijan l bèl e kijan li ka pi bèl de jou an jou baz. Monchè, Leprens, ou vin ak yon bèl ide la. Egzakteman sa w di m nan e sa l ye. E sa w di m nan, e pa yon fanm k ap tande l pou l pa twonpe m. M p ap, ok. Sa w di m nan, m ap reflechi. Men se sa l ye menm. M panse se sa l ye. M ap eseye tag manzè nan bote l la. Deja manzè gentan yon bèl timoun. E ou konnen nan ki nivo mwen renmen manzè tou. Konn sa baz. Yo, e jan w di an e konsa l ye. M pral eseye tag manzè nan bote l la. E m pa gen pwoblèm. Si m jwenn pou m envesti nan bote manzè vre, jan w di an, m ap envesti. Men, m prale, m prale, m pral panse epi pou m eseye mete plis pawòl sou sa w di m nan e pou m ta eseye rejwenn a manzè. Baz, ou konnen menn, petèt lè m te di w kite m pale a manzè pou ou a menn, si w te kite m rive sou manzè pou ou, sa te ka pa fèt konsa menn. Bon, de tout fason, Leprens, e mwen ki te renmen fi an menn. De tout fason, e mwen ki ta dwe rive sou fi an menn. Petèt sa rive konsa, jan w di an vre, sa ta ka rive e ou ka al koze avè manzè pou mwen, sa pa t pase konsa. Men, pa kont, e mwen menm ki aktè a, paske e mwen ki renmen fi an menn. Ou konprann? De tout fason, e mwen ki ta sipoze abòde fi a avan, patnè. Men, patnè, m pa gen pwoblèm, e m kwè la ou la pou sipòte m, w ap pote sipò mwen tout kote, men jan w di m nan, m pral eseye tag manzè la vre. E konsènan de kesyon bote a ou di m nan vre, non sèlman manzè gen bote a vre, men m pral eseye tag manzè, m pral fè manzè santi ke non sèlman bote l la, m prè pou m envesti nan bote l la e pou m fè l vin pi bèl ke jan l bèl la. La, m panse pa gen asòti de la. Swa manzè nou antann nou, ou dimwens yon lòt bagay, ou konprann? Paske m santi ke, jan w di m nan, m santi sa ka mache men. Ebyen, pa gen danje non baz. Lè w prè, wa jis fè m konnen men. Epi ok men, pa gen danje non men, m panse jan w di an, m ap ogmante sa w di m yo epi m ateri sou manzè men. Jan w di l la e sa l ye wi men, pa gen met plis presizyon men. Gen pawòl ou di manzè ki ka pa fè l byen. Monchè, de